Oh, oh. Gade l, gade l, gade l, gade l, gade l. Jan m gentan di m pral byen fonksyone avè w la. Oh, shit, man, wow. Oh. Ann ap fè avè l. Oh, ann al anba pye bwa avè l. Ann al anba pye bwa avè l. Frè, chak jou mwen pase nan zòn nan, m toujou ap kontwole w. Ak pase menm. Epi tou, si yon bagay pou wè. Ak pase. Papa m mouri, manman m mouri. Nou pral avè l? Talè, ou pa konnen bòs la fè. Nou pral avè l bay bòs la. Nou pa ka tiye l. N ap kidnape l pou n te ka. Paran n ap pot kòb ba nou. Bòs la pral gen. Oh, bòs la ap rich. Mwen gen madanm paske m byen fre. Oh, gad misye, bòs la byen fre tou wi. Eh, bòs la, oh, gad misye, oh, mwen pa byen fre tou wi. Misye, kanpe kò, kanpe kò, kanpe kò, oh. Eh, oh. La. Nou pa. Mwen fre nan peyi a. Gade w misye, moun yo ak gwo zam yo nan men yo ka kidnape m. Hey! Nou sot nan yon pwoblèm menm depi m nan pwoblèm. Ou pa bezwen pè. M pa la pou m fè w mal. M la pou m pwoteje w. Se papa w ki mete pou m pwoteje w e pou m gide w. Ou mèt ale. Yè swa m gon bagay ki rive pase m. Bagay la fè m mal. Bagay la pase m mal. Avanse, apwoche, vin jwenn Senyè a. Sèl li menm ki ka sove nou nan sa nou ye a. Nou pa gen pèsonn ki ka ede nou. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Bonsoir. Bonsoir. Mesye, ou m salye a wi. Bonsoir. M vin di w jodi an, Jezi ap retounen. Pa gen anyen ki serye deyò a. Aksèpte Jezi, l ap bon pou ou. M pa konnen kòman w chita la, m pa konnen si w vle fè sa. Ou fin voye vant ou? Ah bon, depi se pou le Senyè, m dakò. Èske ou fin vide tout sa k nan vant ou? Wi, m dakò, m fini. Èske ou santi tout ti kras k anndan trip ou, ou voye tout atè? Paske m pa ka konprann pou w wè m chita la a, m poze m, m deja gen pwoblèm mwen nan tèt mwen, e pou pa wè lòt bagay pou di m, Jezi ap retounen. Bann moun fou nou ye wi. Men non. Vire tounen n ap blo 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 nan zòrèy moun, fè bri nan tèt moun. Mwen pa vin goumen avè w, m pa vin ba w kou non. Se jis mwen vin di w Jezi ap retounen. E kit ou vle, kit ou pa vle, kit ou pa vle tande m, kit ou vle tande m, Jezi ap retounen. Ou wè Jezi w la, kenbe l pou kò w, kenbe l pou, m pa konn si w gen pitit deja, kòm mwen menm ou gen kò tete w. Kenbe kenbe pou pitit ou a, kenbe, w ap griyen dan w, e blag m ba w, griyen dan w. Kenbe pou manman w, kenbe pou papa w, kenbe pou tout jenerasyon an jenerasyon, pa pou mwen. Pa pou mwen, paske ou wè m, èske ou konnen m? Ou konnen m? M pa konnen w, men pawòl la pa vini pou m di moun mwen konnen yo. Se pou ou. Li la pou tout moun. Èske ou konnen m? Kenbe pawòl la pou kont ou. Ebyen, an! Se te avèk yon gangan mwen annafè oubyen? Ou wè gangan mache sou mwen? An! Nou pran lari a mache, mache bay moun pwoblèm pou ka derespekte moun, ou wè gangan make sou mwen? Ok. Enben aksepte Jezi. L ap bon pou ou. Kenbe pou, kenbe Jezi la pou manman w ak papa w. Ti mouchwa wouj moun nan pa ka ede w fè anyen. Sa mouchwa m nan gade w? Mouchwa m nan konn al doulou grangou? Ou wè sa? Men non, men mouchwa pa konn pale, li pa ka di. Si l te di m li grangou m t ap, m t ap ba l Jezi, m t ap ba l manje. Bon ou menm pou kont ou grangou pou tèt ou, wap mache ou pa menm ka pran yon senyen lapli menm. Ou kwaze yon senyen lapli la wap tonbe. Si te gen yon mi la pou tap pale avèm se nan yon mi ou tap apiye. Lakay ou tèlman gen mizè menm nounous bay. Ou pa ka vin pale avèm. Ou pa ka vin prechem levanjil. Wap vin prechem levanjil. M konprann sitiyasyon peyi an jis m pa kont ou non dèske ou ap sèvi pati paw. Men sèl ti konsèy mwen ka ba ou, aksepte Jezi. Ou menm ki gentan aksepte Jezi a, m pa ta pou avèk de zago la a, w ap fè pye w blanch, mache vire tounen, e fè bouch ou blanch, ou tou santi grangou, e w ap pako pale avè m la sant grangou an frape m, tèlman m pran sant li sou ou. Kounye a w konnen w ka vin derespekte m, w ap di, bon, w ap sèvi Jezi la, epi. Gade mesye nèg ya mache di yo pi fò. Gade m ap travay, nèg yo di yo fò. M konnen Ginen pa konn nan plèto, nèg yo di yo pi bon. Nèg yo di grandizè pa lwa, nèg yo di yo fò. Nèg yo di yo fò nan Ginen. Vamos Padre, merito. Ban m sa m merite. An non mèt Kafou. An non papa Sibi. An non mèt Bawon. Vin pote w plent pou Ti Jan. Ti Jan ap pede fè maledve avè m. O mèt Kafou. M konnen w se yon gran dyab. M ap espedye w. Al nan bouda Ti Jan. Al nan bouda Ti Jan pou mwen. Pase Ti Jan ap fè fim. L ap pran pòz gòl. E m konnen m se yon malfektè. M konnen m se yon malfektè. Dantò. Kriminèl. Èzili Freda. An non Rèn dè Zetwal. M ap espedye nou. Ap wè si Ti Jan pap poze l kounya. On 1000 goud lò di m kenbe nan men m. Si se mwen, si se sa m t ap ofri w la, e 2000, 2000, 4000, e kout sa yo m t ap lage nan figi w la, e kout, e lajan m t ap vide sou ou. E kounye a w pran pòz ou la, w ap fè bouch ou blanch, fè vi w blanch, vire tounen fè blo blo nan figi moun la, di moun Jezi ap retounen. Di moun Jezi ap retounen. Sa w di yo pa itil anyen. Se met Jezi anndan w. Dayè, tande sa. W ap pale avè m la, w ap preche la, ou tou ap tranble. Ou wè Jan 3 vèsè 16? Ou gen feblès, ou gen feblès wi. Ou gen feblès wi. Wi, pou Bondye. Pou Bondye, se sanwont nou ye. Ou wè Jan 3 vèsè 16, ou tande sa l di w? Sa l di? Bondye sitèlman renmen lèzòm, yon sèl pitit li te gen, l voye l vin mouri pou ou, pou mwen, pou nou tout. Chyen pou ou! Ou konnen m? Ou konn manman m, ou konn papa m? Ok, m panse m pa rekonèt ou. Ok, ok, w ap mouri pou Jezi? Èske w ap mouri pou Jezi? Wi, m kapab fè sa. Èske w ap mouri pou sa w ye? W ap mouri pou Jezi? Èske w ap mouri pou sa w ye? Èske w ap mouri pou Jezi? Èske w ap mouri pou sa w ye? W ap pran kout manchèt wi. Jezi k ap jije avè w. Ou ap pran zonbi. Zonbi pa m. Zonbi pa m ou bezwen pran. Yo pa pale w de ton Zabilon nan zòn nan? Yo pa janm di w ton Zabilon li menm li pa janm, li pa janm manyen anyen frèt? Yo pa janm di w sa? Yo pa janm pale w de Bib la, de Bondye menm tou? Ou wè yon moun k ap sèvi Bondye? Gade, ou mèt te fè sa w vle. Ou mèt te antoure la tout sa w te gen. Jezi toujou la pou ou. Tande. Difèt ke yo bare w. W ap pale lè w fè ti figi w frijèt frijèt. Tèlman w grangou. Gras a Dye. Sant grangou a fò, l ap frape m. Gras a Bondye. Tèlman w grangou. Ah mwen menm vant mwen plen mwen menm. Gras a Bondye. Vant mwen plen, gade. Lakay mwen, m manje, m manje maten, m manje midi, m manje swa. Gade. Menm ke m mre, Mwen, m gon enpav la ki nan kay la avè m, vire tounen, men pa lontan m ap fout li deyò. Ay, bagay levanjil, vire tounen fè blo blo blo, m mèt bezwen manje pou m manje, vire tounen, se nan lari pou m ap achte manje, maten, midi, swa, pou m ap manje a, sa ap fini. Pito m rete sèl, olye pou m gon moun ki on plen kwen la a, vire tounen, pede al legliz la, m pa janm wè l vini avèk yon sak diri. Yo konn ban sak diri legliz la? Mesye, m pa vini pou tout rapòt sa w ap ban mwen. Gade, si w konn sa k pase, deplase la. Aksepte Jezi. Met Jezi anndan w, on lè w ap wè l ap bon pou ou. E m swete, tounen m tounen, m ap jwenn ou a bib ou nan men w, w ap fè menm chemen avè m. Ok? Achè do ben. Ebyen dakò. Pou zan ou. Dakò mèsi. Gras a Bondye. Enpav. Ma pye nou blanch nou gen nou sa moun. Aksepte Jezi l ap bon pou nou. Enpav. Sa, sa, sa. Ba bon. Sa fè sa. Lè vin anmègde moun la. Enpav. Pa vin avè m. Yo pran zam nan menm, dayè m pa kyè. Stil rete m ap mache san zam nan wout la. Dayè mwen m konnen m grenn nan tout kò m. M pa bezwen gen zam pou m fè aksyon mwen. Shit, jou mwen m pase la yon lonbraj nan de zye m menn. Osinon m pa byen wè. Pa demwazèl m te kontre a. M te pran sa mwen an men. Mwen vye tèt li mwen osi. Ala byen kite mwen ede l. Demwazèl bonswa. Mwen vin wi. Se pa ou m te kwaze avan yè a? Mwen menm wi. Wi. Se pa ou menm ki madan bòs la? Mwen menm wi. Ou genlè bliye m. Mwen m bliye moun. Bon m wè m ta kòmsi m pa wè w m wè w vini lòt kote w vin fè. Non mwen m gentan wè e ou menm. Ou pa bezwen wè m. Oh ou pa bezwen wè m non, m gentan wè e ou menm. Menm lè w ta fè kòmsi ou pa wè m, mwen m gentan wè w. Sa vle di ou panse kòmsi se m pran kou pou ou. Sa vre? Bon sa w pran la ou tounen la ankò? Non, m pran kou pou ou. On jèn gason sanwont ou papa. Pou sa m konnen yo fò w. Se pa sanwont m sanwont non cheri. Sa w fò konsa? Ou panse sanwont m sanwont? Wi. Renmen m renmen. Renmen. Wi. Dayè mwen menm depi se sa m renmen m prè pou m mouri pou li. Pou sa m konnen yo maltrete w yo pran w al nan baz avè w ou tounen la ankò? Wè mwen menm, dayè se wòl vakabon m jwe mwen menm. Dayè mwen menm, afè gangan se li m renmen. Wè si w wè m te renmen Bondye, menm lè yon lè yon malfektè t ap cho nan dèyè m pou l te tiye m, depi w wè m sa w renmen, ou mèt konnen m ap mouri pou li. Dayè renmen m renmen w cheri. Afè w ap vin di m pou sa m pran nan men mari w, m pa byen konnen. Fò w ap di m mari w se bòs li ye. Mwen menm m panse ke mwen menm yon lè tou m ka vin bòs. Ki bò w ap pase pou bòs? Kote m ap pase? E jan m te wè bòs ou a ye avan ya la, li te pi fre pase m. Ou wè bòs la byen kanpe. Gade yon kaki byen kanpe. Bòs la byen kanpe. Fò l gen moun dèyè l. Pou kiyès ou vire la? Oh! Ah monchè, bon, m vire m tounen. M pa wè nan dwat ou, m pa wè nan vè. Bagay sa yo, si yon moun pa sot lòt bò, pa ka gen yo non. Lòt bò wi. Wi. Lòt bò. Mwen pa tande sa tout cheri, tande non. Chet, reponn mwen non men. Gentan dèske m pa wè zam sou mwen. Bèl men e pa pou ou. Gade yon kaka mesye. Genlè m ap bèl pou bòs la, m pa ka bèl pou ou. Aprè m wè w pa t reponn mwen nan konsa non. Genlè dèske m te gen zam sou mwen ki fè w pa t, ki fè w te reponn mwen rapid. E zam nan yo pran nan men m wi ki fè w ap pouse kò la. Zam yo pran nan men w. Wi zam nan yo pran nan men m. Bon lè semèn e sa m pral kenbe, m pral yon ti zam nan men m pral fann. Ou pral kenbe? Wi. E yo m pral kenbe. Ok. Wè la. Bòs la ka pran pou w travay avè l paske m wè w. Bon m di w yon bagay. Tout sa l bezwen fè w a fè l pou li. An palan de sa, kote mari w? Kote mari m? Wi. Li la. Pa konn sa l ye? L ap viv nan menm kay avè w? Wi, nan menm kay l ap viv. Sa k gen ankò apre sa? Fè m konnen bòs nèg ki te vin bat mwen yo avan yè pou ou an. Palan de sa, fò m veye tou, paske e konsa m te kanpe ap pale avè w avan yè. Yo te vini, yo debake nan kò m san m pa wè. Yo manke rache dan w, m wè la ou vin ak tout dan w la, m panse yo t ap pèdi 6 ou 7 la. Fò m di w bagay, jan m ap gade w la, la ou genlè renmen nèg ou a anpil. Kòman m pa renmen l nan? E wè si w renmen l, m p ap ba w konsèy pou pa renmen l non. Dayè, renmen an se nan kè w li ye. Se ou k pral konnen sa. Kòman pou ta ban m yon konsèy pou m pa renmen? Kòman sa? Kòman sa ye? Epi Lanmò kachèt. Kapèl ou. Ou konn yon ti bagay ki rele lanmò kachèt? Ki bò kachèt la ye? tou fò w fonksyone a mari w. M pa di w pa fonksyone a mari w, ou ka fonksyone a mari w chak jou. Men mwen fò w fè l an kachèt ansanm avè m. Ou konprann? Pa blag non, m pa vle di. M ka pran yon lòt moun, men pa ou menm m ap janm met anfas li. Paske w pa moun pou mwen. Kalon kaka mesye. M ka pran yon lòt moun met an tankou ou menm, ou menm e ou pou travay avè l lè l ap soti pou siye machin pou li. Ah bon, talè. Lè pou siye bagay nan pye l. Si m byen konprann la, avan lè w t ap tranble a, e zam nan w te wè nan men m? Zam m te wè nan men w, an men yon jou pou sa, men m pa pè zam ankò. Si m te pè l, m p ap pè l ankò. Kounye a w pa ka tranble ankò. Oh, radòtè. Wè tout frekan w ap pouse la, e mari w avèk staff nèg yo. Bondye fè w konnen m gen mari. Pou m pouse kò m, apre sa pou l vin tire revanj pou mwen. Li vin tire revanj? Konprann sa wi. Bon se nèg sa yo ka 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 Ok, bon e ou k ap travay avè l, kounya la m w ap travay avè l. Bon w ap travay avè l. M bezwen chèf oubyen m ap travay avè l? M bezwen bòs. W ap travay avè l. W ap travay avè l kounya la w ap vin bezwen. M ta t ap renmen, m pa t ap janm mete w anfas bòs la. Paske w pa moun bon. Pa gen pwoblèm. Èske m mò la? M pa di sa ankò. Men sa m di w, malgre w ap fonksyone a mari w men fò w toujou fè bagay yo an kachèt ansanm avè m. Se sa m di w. Albert, ou bezwen non? Pa chache lobe. M ap tann ou tande. Anva. Oh! Ey! Demwazèl. Demwazèl. Ou pa frape m? M pa frape. Oh, e menm si m frape. On moun frape w, w ap rele m, w ap di m frape w, w ap rele m, w ap di m m frape w, m ap di w eskize mwen, w pale avè m an gran konsa. Sa k pase? Ah, pou m gen dwa sou chimen m la, m ap mache, pou w pèdi tout repitasyon w, ou pèdi tout li m brize w, ou vini ou dekapote yon bò m la, epi se mwen k pou di w ou frape m, kòmsi ou pa santi w frape m? M pa santi m frape m. Ou t ap di, demwazèl, ou frape. Èske ou pa gen enfòmasyon de zòn sa, ke zòn sa frape? On timoun tankou w, m pa kwè w ta maledve nan nivo sa. Dayè m pa maledve non, jis m ap pase, m frape w, aprè m ap di w, demwazèl ou frape m, aprè m ap di w eskiz mwen pale avè m an bourik, kòmsi se yon moun ou rekonèt bagay. Ou pa t santi sa? M pa t santi sa. M toujou tande yo di lè w wè ti poul la cho, malfini k dèyè l. E pa vre. Mwen menm, pafwa m konn rete, m pè tèt mwen, m wè lonbraj mwen, m pè l. M pa kwè yon ti poul tankou w, yon ti pay tankou w, pou gwo misyon m mennen mwen menm, gwo bagay m fè, pou ou menm pou m pa ta efase w tankou efè. Sa di paske w wè ti mouchwa la nan men w, ou panse m ka pè w? M p ap ka pè w avè m non. Bon m leve ladan yo pou m te lanmò pou m ta pantan. Pa gen danje. Bon m mèt wè zam m p ap pantan paske m leve ladan yo deja. Kounya sa nan men w panse l ka fè m pè? Talè bon m ap pwofite pou m mande w yon ti enfòmasyon. Ou wè lisye a gentan lage m nan? Sa pase? Kòman sa k pase a? Bon ou wè lisye a lage. Atoutou fè sòs ou fè a la, ou pran plezi w ap griyen dan w, kikikikikikiki, èske m wè lisye lage deja? Sa k fè sa? Oh, bon se bon inifòm li sot sou la? Kòm m konn lè vandredi, elèv misye toujou ak yon sèt ba yo pral pran plezi yo bay, yo gen bay vakabon vakabon. M panse, bon se sa w pral fè? Kite m, ou wè rad mwen sou mwen, ou mande m èske lisye lage deja. Ou wè m sanble yon elèv? Èske w wè m sanble yon elèv? E bon elèv mwen sanble? Pa gen danje. Talè, paske w wè sa menm lan, sa di lè yo di yon moun malfektè, se yon bon mo yo di l oubyen yon move mo? E pa di malfektè? Ou konnen m konn touye moun? Ou konnen m konn leve zonbi moun? Sa w ap mache a sa yo, sa ye? Aprè tout sa w sot ban mwen la a, pa sifi toujou, w ap met sou li ban mwen toujou? Pa gen danje. E wè w wè m ou pa konnen m, mwen menm, m wè lonbraj mwen, m pè l. E ke m mande Bondye m 50, ou rive nan Touboutou, w ap jwenn asou mwen. E pa bat w ap bat mouda w, lè w wè 2 be w panse byen bon, ebyen l vle di bat bouda w. E avè l wi m vle jwe. E pa gen danje. Paske sa w wè m pa di m pa ka pran tan avèk sa k nan mwen nan, m pa ka pran tan. Menm si w wè m wè l m pa ka pran tan paske m abitye avè yo deja, m konn kenbe yo deja. Ou mèt ale. Sa di m pa ka pè l. Ou mèt ale. M prale menm, m prale menm. Sa k gen pou m ale. Lè ti poul la cho, malfini dèyè l. Voye m. Lè yo di w malfektè mwen se yon bon mo yo di w. Mwen tande la. M konnen nou wi. Pa gon lè m wè w pou sanble rad. A yon sèl rad m toujou wè w. Li oke. Yon sèl vwaj ou genyen? Mèsi manman. Oke Lucie. Pa gen danje manman. Oke Lucie. E wè wè m pa konnen. Wè wè m pa konnen. Alò mwen menm pou moun ap derespekte m, pou moun ap, jan m frajil, jan m frajil, pou moun ap panse avè m, pa gen danje. Bon, ti pale l pale avè m nan la, li sifi mwen pou m manje l. Fè sa tounen yon kochon. On jwenn ti bagay kochon, oubyen m fè on ti femèl kabrit la. Ah, pa gen. Oh! Men bagay sa pa bon. Ay, manman, papa m soti la, m pa konn kote l pral. Ann al gade nan chanm nan pou m wè si m pa jwenn kèk ti grenn bannann bouyi. Ah! Gade yon kòd! Sote. Al wè papa mwen, mete l la pase li gen mouchwa wouj. Li menm. Kounya la m bezwen yon kòd pou m sote. Li vini li pran l, mete. Li mete l nan yon vye poto, gade yon kòd mwa. Wè sote. Oh, pa te gen miwa la. Ban m al gade figi m. Gade kòd la la. Oh, gade figi m bèl. Figi m byen bèl wi la. M swe. Menm konnen m t al pran nan jèl manman m. M te pase pou tèt mwen te pi bèl. Oh, ban m met miwa la. Apre, pale m apre. Ah. Ki kote sa? M ap kite w wi. Figi m byen bèl. Papa m p ap pran swen m, e manman m k ap pede pran swen m. Gad jan manman m fè figi m byen bèl, gad jan manman m fè m bèl. Kounya lè fini, papa m menm, l ap, l ap, l ap, l ap mache pou yon vye mouchwa wouj. M te byen bezwen ti kòd la pou m te sote la, gade ti miwa. Wi. Anmwey, sa se la! La. Ou mete m on kote m ap pase mizè, ou menm ou vin anmède m. Ah, men si w te pase mizè! Gad vye bagay la! Gad tèt li! Moun nan nwa, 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 nwa. Kote w soti? M pa konnen. Menm mwen menm kote m fèt la m pa konnen. Yo mete m on kote, yo mare m, m ap pase mizè ou menm ou vin anmègde m. Anmègde? Ah! M jwenn yon vye kòd nan yon poto kounya lè fini m anmègde w. Bon m pa t jwenn moun nan poto a epi m anmègde w. Ban m pran kòd mwen mwen menm. Ban m pran kòd mwen oh oh. Ki vye bagay sa? Ah ah! Ah ah! Oh oh, ban m kòd mwen! Yo mete m on kote m ap pase mizè ou menm w ap pede vin anmègde m. Ap pede fè bri nan tèt mwen. M pa fè bri nan tèt ou non! Sa w vin fè la? Sa w vin fè?